That's my best friend. That's my best friend. Byenveni sou chanèl Ombrod lan, jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou kote ke m vin pale w de 2 youtubè ayisyen k ap fè anpil pale de yo nan moman an. Mwen menm vin moutre w diferans ki gen ant 2 youtubè sa yo ki se Strong avèk Jeff 3 Roi. Gade videyo a jiska lafen pou w ka konn tout detay sou 2 pèsonaj piblik sa. Klike kote ki make s'abonner anba videyo a pou w ka abòne a chanèl la e klike sou ti klòch la pou w ka resevwa yon notifikasyon chak lè ke m lage yon videyo. Ricardo Nelson dit Strong s on jèn ki chaje talan avèk konpetans nan domèn sinema. Li fè anpil feyton an kreyòl e tout sou chanèl li an so nou ka pase vizite l pou n wè koz m panse gen anpil nan yo ki ka enterese nou. E Yvenson Thelus s on jèn ki chaje ak talan, s on jèn ke mwen menm pèsonèlman m trè apresye pou devouman ke m wè l genyen lakay li. Yo chak gen yon chanèl YouTube, tou 2 ap evolye avè chanèl YouTube yo, men m pral montre nou ki diferans ki gen ant Strong e Jeff 3 Roi. Sou zafè kreyasyon chanèl, chanèl Strong nan te kreye avan pa Jeff 3 Roi a, dayè li kreye yon 25 novanm 2011, e pa Jeff 3 Roi a li menm li kreye 20 novanm 2013. Kidonk sa montre nou ke chanèl Strong nan gen 2 zan anplis ke chanèl Jeff 3 Roi. Kreye chanèl la pa vle di ke se dat sa moun nan te premye poste videyo l sou YouTube ke l te kòmanse fè view sou YouTube ditou pase pa la. Strong ta pral poste premye videyo li sou chanèl lan aprè 4 ane ke li fin kreye l yon 25 novanm 2015 e videyo sa ki fè plis pase 100 mil vi sou chanèl li an. E Jeff li menm tou ta pral poste premye videyo li sou chanèl li an aprè 3 zan 5 mwa avèk kèlke jou ke l te fin kreye chanèl li an, yon 19 me 2017. Videyo a egalman fè plis ke 100 mil vi sou chanèl li an. Pou afè plis vi sou chanèl, Strong devan Jeff 3 Roi avèk 51 579 621 vi global ke li fè sou chanèl li an, kont Jeff 3 Roi ki fè sèlman 45 190 264 vi global sou chanèl li an. Jeff 3 Roi poste 205 videyo sou chanèl li e Strong li menm li poste deja 280 videyo sou chanèl li an. Jeff 3 Roi se premye komedyen ayisyen ki te resevwa yon plak donè nan men YouTube, men sa pa anpeche ke Strong janbe kite l nan zafè kantite abòne. Dayè, Strong resevwa plak pa l la semèn pase nan men YouTube. Jeff 3 Roi gen 164 721 abòne sou chanèl li. E Strong li menm li genyen 172 073 abòne. Kiyès ki fè plis kòb sou YouTube? S on bagay ke m panse anpil nan nou ta renmen konnen. Men avan m di nou sa, m ap di nou ke abòne a chanèl mwen an kounya la si ke ou renmen travay ke m ap fè a e klike sou ti klòch lan pou w ka resevwa yon notifikasyon chak lè ke m poste yon videyo. Avèk 51 569 621 vi global Strong gen sou chanèl li an e 172 073 abòne e plis ke 200 videyo ke li poste sou chanèl li an, Strong rive fè ant 3000 jiska 10 000 dola nan yon mwa sou chanèl li an. E Jeff 3 Roi li menm avèk 45 190 264 vi global ke li gen sou chanèl li an e 164 721 abòne e plis ke 200 videyo ke li poste sou chanèl li an, Jeff arive fè de 600 jiska 5000 dola nan yon mwa sou YouTube. Pou moun ki pral di m ki dola yo, m panse ke peyi nou an pa gen dola, se bèl e byen dola US, dola vèt jan yo di l lan, se dola sa ke mwen menm m ap pale. Nou rive nan fen videyo a, mèsi a tout moun ki te gade videyo a, mèsi ou menm k ap gade videyo a e m konnen ke ki pral pataje l pou fè lòt zanmi w ka wè l. Kite avi pa w nan kòmantè, m ap li tout e m ap reponn nou tout si ke li nesesè. Babay tout moun, n ap wè ankò pou yon lòt videyo sou menm chanèl lan ki se Home Pro. That's my best friend.